Yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout. Kòman nou ye? E jodi an se mèkredi, mèkredi 2 mas. E se avèk anpil kè kontan ke nou rantre lakay ou pou nou kapab enfòme ou. E dosye baz 400 Mawozo, zo yon manm rebèl. Ebyen depi aprè sitwayen sa fin soti nan baz sa, se anpil gwo sekrè l ap mete deyò. E li te di nèg yo atansyon pou yo pa kite l louvri liv la, paske si l louvri liv baz 400 Mawozo a pral gen anpil kouri nan la repiblik. Ebyen pou yon lòt fwa ankò, chèf gang Zo fè yon rapèl global de baz 400 Mawozo, eksplike nou an lon e an laj e kisa ki baz 400 Mawozo. E li pale anpil gwo pawòl ankò, medam mesye, nou pral tande koze andedan videyo sa. E chèf rebèl sa a, nan yon premye tan, ki te di l ap viv Sendomeng, se la li lage pye l. Ebyen, aprè anpil pale, ta sanble chèf gang sa a, li lage kò l nan peyi Panama e l ta jwenn arestasyon l. E nou pral fon ti pale ansanm avèk li, li pral ban nou tout detay de arestasyon sa a. Èske li nan prizon pandan n ap pale a la ou pa? E rete la, nan yon ti tan ankò, ou pral konn tout bagay sa yo la, medam, mesye. Gen youn nan gwo otorite ke Zo te mete non l deyò kòm moun k ap finansye baz 400 Mawozo. Ebyen, otorite sa a, li deside reponn nou gen koze, medam, mesye, pran ti chèz ou la, kage w byen kage, e tou mete ti vè dlo bò tèt ou, paske nou pa ta vle w fè sezisman, nou pa ta vle w tonbe, paske pou sa k pral pale la, se tèt chaje. E n ap fon ti kout pye tou nan peyi Ikrèn, paske bagay yo la pa fin twò bon pou peyi Etazini, medam, mesye. Men ou pral konn tout bagay la ansanm avèk nou la, anpil sekrè kòmanse ap devwale. E se pwen sa ak kèk lòt ki pral fè esansyèl jounal sa a, e nou ta konseye w pou gade videyo sa jiska lafen, paske anpil pawòl pral pale. Men jis avan nou ale, mwen vle mande w yon ti sèvis, w ap abòne a chanèl la pou nou. Lè ou fin abòne, w ap klike sou ti klòch notifikasyon an, w ap retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou kapab jwenn videyo nou yo a chak fwa ke nou lage yo. E pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Let's go, ann ale! Aktyalite politik, kiltirèl, listwa, espas sosyal, tout sa avèk Magdo Lekriven. Anpil sekrè kòmanse devwale aprè atak peyi Larisi te fè sou peyi Ikrèn, yon envazyon ki ta pral rete kòm yon defèt sèlman pou Ikrèn. Aprè otorite nan peyi Ikrèn te bay bilan katastwòf yo, e sa ki te moutre se sèl Ikrèn ki te pèdan. Men answit, otorite ikrenyen yo ta pral pibliye yon dezyèm bilan kote ki te moutre peyi Larisi te pran gwo kou tou, kote peyi Ikrèn te deklare yo kraze 6 avyon ak 3 elikoptè pou yo. Men Ameriken te rete sèl chèf, sèl towo gode. Men finalman, fòk sekrè yo devwale, anyen p ap rete kache. Ebyen, selon yon atik jounal pwo-ris Politicos mete deyò ayè madi premye mas lan, ebyen gen yon baz militè ameriken ki konplètman detwi pandan atak sa a, ak plizyè enstriktè otan pèdi lavi yo nan jounen 24 fevriye ki sot pase la. Men peyi Etazini ki fè silans sou sa, se jis yon fason pou l pa t parèt pèdan. E malgre tout sanksyon y ap pran kont peyi Larisi, men yo pa janm reyaji sou baz militè sa ki boule nan peyi Ikrèn, medam, mesye. E se sa ke jounal pwo-ris la li menm li te rapòte nan yon atik ke l te pibliye ayè madi premye mas 2022 a. Ameriken k ap jwe tout ti kou la, nou konnen yo toujou di yo pa konn echwe, yo pa konn negosye ak teworis, men y ap gade lejitimite yo e pa rapò avèk sa k ap pase nan peyi Ikrèn. N ap toujou rete nan peyi Ikrèn, toujou dosye gè, e Vitali Sapilo ki genyen 21 lane ak Dimitro Martinenko ki genyen 25 lane, se non 2 foutbolè ikrenyen ke sòlda ris yo ta touye pandan envazyon an. E Vitali Sapilo ki genyen 21 an mouri pandan l ap batay aprè l te fin rejwenn lame a nan vil Kyèv kòm kòmandan cha de gè. E Dimitro Martinenko ki genyen 25 lane, li mouri menm kote ak manman l aprè lame ris lan te fin bonbade yon kay kote l te ye ansanm avèk fanmi li. Se sa jounal anglè Daily Mirror rapòte. Dosye nan peyi Dayiti, bagay yo se toujou move nouvèl. N ap sonje nan videyo ke m te pibliye yè swa a, e pandan moun yo te nan kanaval, mwen te raple yo pa gen lopital nan peyi Dayiti, e si y ap pran plezi yo, pran plezi yo avèk anpil pridans, paske si yon vagabon oubyen yon moun san fwa ni lwa ta deside frape yo pandan y ap enjoy yo, pa genyen okenn kote yo prale ansanm avèk yo la, paske pa gen lopital nan peyi Dayiti, e lopital jeneral fèmen pou kesyon de grèv, paske leta ayisyen pa peye yo, yo pa vin travay. Lopital sa ki blanch kou koton, medam mesye. Dèlma 33, yon gwo aksidan fèt ayè madi premye mas lan, blòk 9 è 30 nan laprè midi. Bilan pasyèl yo, yon moun al mouri sou kabann lopital Lapè e 3 lòt blese grav yo pa ka jwenn swen. N ap raple w lè moun sa yo te rive byen grav lopital la, selon enfòmasyon ke fanmi yo ta rapòte, ebyen doktè pa t vle resevwa yo, se sa ki ta pral lakoz youn nan yo mouri epi 3 lòt ap soufri, yo pa ka jwenn swen, medam, mesye. E men sa ki peyi Dayiti, e moun yo di doktè te refize yo, lè yo rive lopital la ansanm avèk yo, doktè refize yo paske pa t gen ase mwayen pou doktè yo te kapab ba yo swen. Malgre anpil kesyon yo t ap poze doktè yo pou yo te kapab jwenn yon solisyon rapid rapid, èske se pwoblèm lajan? Men finalman doktè yo ki pa t deside bay twòp eksplikasyon ki te just di yo p ap kapab resevwa ka sa yo la nan lopital la. Bon, se toujou grav lè n tande vi moun ap gaspiye fasil fasil konsa nan yon peyi, e sa fè tris, sa fè tris. E mwen panse peyi Dayiti se yon peyi e nou sipoze revize l, nou sipoze rekonstwi l, nou sipoze rebati l. E se nou tout Ayisyen ki pou mete tèt nou ansanm pou nou wè si nou ka sove peyi a. Paske se la nou genyen, nou pa gen okenn kote. Si nou ta kite l tonbe, ebyen se pou nou l ap pi mal. Aprezan ann al manyen dosye Zo 400 Mawozo. E kote sitwayen sa a, depi lè li fin kite baz sa a, se gwo revelasyon l ap fè. E n ap mande dcpj, n ap mande lajistis ayisyèn pran nòt, paske anpil gwo revelasyon ap fèt la. Ebyen, aprè Zo te fin avili Marc Sony, yon gwo antreprenè nan zòn Latranblè, ebyen Marc Sony ki deside reponn Zo paske Zo te di li se youn nan moun k ap finansye baz 400 Mawozo e dosye dyaspora zòn nan, e se li menm ki resevwa yo, e se li menm ki pou pase yo lòd pou y al dèyè tèl dyaspora eksetera. Se gwo koze. Ebyen Marc Sony li menm ki reponn Zo li demanti enfòmasyon sa medam mesye e misye ta menm fè konnen li pa rekonèt Zo. Pran ti chèz nou la pou n konprann e mwen deja bay plizyè videyo nan dosye sa e si ou pa konprann sak pral pale a la li ta nesesè pou retounen nan tout videyo nan bon m di nan 4 videyo presedan yo pou al gade yo pou kapab konprann men atravè videyo sa wap konprann anpil bagay. Ebyen e Zo tou ki te tou pwofite fè yon ti pale de 400 Mawozo, kote misye eksplike kòman baz la li te fonde. Fò n, mezanmi o, fò n tande kòman baz la fonde. Ti bagay minim wi. Se sa k fè lè y ap touye yon ti vòlè la epi n ap di o yon ti vòlè li ye pa touye l al touye gwo vòlè. Ti bagay minim wi. Ebyen Zo ki fè yon rale global de baz 400 Mawozo depi sou premye zak yo rive jiska dènye zak yo la. Ann al tande Zo nan premye vèsyon an kote ke li pral bay detay yo, epi nan dezyèm vèsyon an nou pral tande Marc Sony li menm ki pral vin defann tèt li, epi nan twazyèm vèsyon an ankò Zo pral tounen reponn e l pral tou e l pral tou reponn kesyon tou kote ke yo ta fè kwè li nan men lapolis nan peyi Panama li jwenn arestasyon l. E se gwo koze la, gen tchakoukoum k ap pale la andedan peyi a. E egzistans Leta prèske pa egziste. Leta, nou fè apèl a ou menm, nou pa sispann di sa, nou fè apèl a ou menm. E peyi a bezwen prezans ou la nan Kwadèboukè. 400 mawozo bezwen gen ti bagay nan men l. Zo, ou gen lapawòl, mesye. Zo, Zo, ansyen chèf gang baz 400 Mawozo, alyas Ti David, Ayiti. Sa nou te panse a se pa sa. Sa nou te panse a se pa sa. Yo vann mwen, yo remèt lajan an. Bondye te di David menm si w wè 10.000 tonbe agoch, 10.000 tonbe adwat pa pè. Se mwen menm Ti David Ayiti, n ap mache sou yo, n ap debloke wout. E si w pa vle m ap ouvè liv la, èvè jan n ye. Atansyon, atansyon, atansyon pa kapon, se mwen menm ki di l. Nou p ap, nou p ap goumen vebal vebal mesye. Nou kenbe m e pou n te pran. M p ap bay chans sa ankò, afè pou nèg vin sou mwen, pou m nan padonab non. Nou chwazi n p ap fè san koule, nou kite epe a lakay. Kòm nou pa lakay, men baton an. A sa n ap fè vakabon respekte moun. Sa k nan men w lan e pa anyen l ye. Sa k nan Ezayi 54 vèsè 17, Toute arme à feu forgée contre moi sera sans effet. Mesye men ni, gen bagay nou p ap konnen. O e son Kris atache si maleng lè de ze blan dè lè kat manm kraze. Lè se yo vini, anwo p ap moute anba p ap desann. Ki kote nou sòti, nou sòti dè talan n ap repouse le gou pale pye gen bagay m p ap pale. Mesye atansyon, atansyon se peyi n ap fè. Kot sa l ye la nou pa ka chanje a? E lapè m mande mwen menm, m pa mande goumen. Nou genyen pou n ta goumen. Tout nèg konnen n genyen pou n ta goumen. Men mwen m p ap goumen, peyi n ap fè. Peyi n ap fè, peyi n ap fè, peyi n ap fè. Ebyen, polis ap goumen avèk bandi, bandi ap goumen a polis, enben. Bondye li menm li te di renmen pwochen w kòm twa menm, li te di Pyè, batay la, li pa fizik. Ebyen men ni. Baz 400 Mawozo sa. Nou ta renmen konnen kòman Yonyon fè fòme baz sa e se kisa ki te deklenche anfèt aktivite sa lakay Yonyon. Ok. Yonyon fòme baz sa pa rapò de yon ti baz li te, pa rapò de yon ti zam li te pran nan men move, on 9 milimèt. Li te pran nan men move nan yon rara. Avèk 9 milimèt, avèk 9 milimèt sa li te vin gen kontak avèk Abraram ki t ap kontwole kafou ti mache. Abraram sa se li menm ki te vin trayi l Tigwav nan yon fèt e akòz de trayizon sa ki kòz li te fè Lanmò 100 jou ak gaspiyay touye Abraram. Pandan l nan prizon an l rele l di mesye e Abraram ki te fè yo pran m wi, ebyen men sa n ap fè, touye Abraram. Epi nèg yo yo menm, yo pran randevou avèk Abraram epi yo fè chen nan bwa manje tèt Abraram. Ok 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 ok. E de la baz la li fòme pa vre? Yeah la baz la fòme avèk ti 9 milimèt sa kap fouye machin fon payizyen e kap antre machin fon payizyen ke li vin gen lajan kounya l achte yon kadach avèk kadach sa ki vin ap antre M4 ki vin ap antre M14 ki vin ap antre galil e kounya tèlman la map pale avèw la la menm si baz la gen anpil zam ladann men li pa gen 4 li pa gen 5 galil li gon sèl galil li te gon M14 yo te prann avanyè e likitasyon lòt M14 pou 7000 dola ameriken e li gon M30 sa se gwo zam map diw nan baz la wi e si dcpj li menm li pral fè arimaj poul konnen li menm poul mache avèk m gade mwen poul ok li gon T65 tou. Ok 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 kidonk si dcpj pral fè arimaj sou poul konn a ki zam poul mache paske pi gwo zam ki alatèt baz la se son yon sèl T65 ke avèk yon galil zoreken ki toujou nan men lamò, avèk M 30 lan ki nan men Makaveli, ki vin twazyèm chèf baz la kounye a la, ki, m ap pale, m ap pale. Kidonk ki se Makaveli ki vin twazyèm chèf baz la kounye a la pandan m ale yo mete Makaveli twazyèm chèf baz la kounye a la ki gen M 30 lan nan men l kounye a la. Ok. E nou vin konprann fason ke baz sa li fòme kounye a. Men se kòman rekritman sòlda yo fèt menm? Kote yo jwenn tout moun sa yo? Èske yo 400 mawozo vre? Non, baz la pa 400 mawozo. Baz la pa 400 mawozo, sa k fè yo rele baz la 400 mawozo, se paske pa gen, depi lè baz sa kòmanse nan zòn nan li pa bay chans avèk bakolodè, li pa bay chans avèk anyen ki ta pou vin fè ni rigòl ni tiyo, pa gen okenn òganizasyon ki ka rantre nan zòn nan menm. Kidonk, se ti dlo sal la, se ti dlo pi a moun yo oblije ap bwè nan zòn nan. E lè w wè yo pran 2 moun eklere, lè moun yo gade yo wè se non bra y ap antre, pa gen kras, se non zile, pa gen kras antrepriz, se w ki fè yo rele yo 400 mawozo, avèk lè mwen menm mwen konn atè a, m depoze pye m atè a, gaspiyay depoze pye l atè a, lamòt depoze pye l atè a, m p ap ba w manti gen bagay, moun yo konnen vre sa s on baz ki gen nenpòt 400 mawozo, li pa gen 400 mawozo vre. Avè mwen yo lage sou rezo sosyo pandan m ale a, yo di l mil manti. Ok, dakò. E nou tout konnen ke Yonyon aktyèlman la li nan penitansye nasyonal. E ou menm ki se te chèf baz, ki te chèf an tèt apre Yonyon nan baz la, e pratikman ou pa an Ayiti. Aktyèlman la, ou se ki kote ou ye la aktyèlman la? Aktyèlman la, pandan se tan m ap pale avè w la, mwen menm, mwen m te kapital kounye a la m travèse Bahamas. Ok, dakò. E se kilès ki chèf baz la aktyèlman la? Aktyèlman la, chèf prensipal la rele Gaspiyay alyas Ibèsonn. Dakò. E, men se Yonyon pandan ke l nan prizon an k ap pase tout konsiy yo, k ap pase tout lòd yo, pa vre? Yeah. Pandan Yonyon nan prizon an, si yon nèg fon erè, Ou pa rele l la l ap voye figi w. E si Yonyon ap dòmi, on nèg pa ka pran lari. E Yonyon mèt ap dòmi, ou mèt te rele Wesley dezyèm chèf nan do l la, Wesley pa ka ba w lòd pran lari toujou. Ou konprann? Sa vle di se ou pou leve ki pou fè w pran lari. Avèk yon, avèk mwen menm ki te premye chèf, avèk Gaspiyay ki premye chèf, ki ka, si yon antèn rele oswa yon de otorite ki ka rele di men yon moun pral moute sou wout Malpaso al nan tèl machin, nan tèl machin, pa kite yon pèdi moun sa, si l t ap leve l pa t ap pèdi l pran l. Avèk temwen sa a, ou ka pran lari, men san ke ou pa gon temwen, ou pran lari, yon ap kase w chèf oswa l ap dezame w. Dakò. Baz 400 Mawozo, li, se kòmsi li espesyalize l nan kidnapin, nan vòl, nan vyòl, nan tiye moun? 400 Mawozo espesyalize l nan kidnapin, touye moun, vòlò machin. Ok, men yo pa fè vyòl? Non. Ok. E se. Lè pou m pale, lè pou m pale, wa di m pale mwen pou ou poze m kesyon. Pa gen pwoblèm. Men èske nou konn wè de gwo moun nan peyi a ki ap sipòte baz 400 Mawozo? E pi gwo moun k ap sipòte baz 400 Mawozo nan kòb pou achte zam yo rele Maksony. Maksony an gen ponp sou wout nasyonal la. E se li menm tou k ap bay yon antèn lè yon dyaspora ap vini e ki fè m pa ka jwenn yon kepi, ki fè m pa ka jwenn yon mayo. E ou wè sa k fè mwen menm m te renmen chèf, premye chèf mwen, e poutèt dyaspora. Paske mwen menm m konn toujou kominike avèk dyaspora, so mwen pou m ba yo sekirite lè y ap antre toujou vin avèk yon bèl kepi, bagay sa yo mwen. Men aktyèlman la m ap pale avè w la la, yon pa pran lòd nan men ni premye chèf, depi w wè l voye w al pran yon moun ou pa voye w al pran l li ka sou chèf. Ok, ou pale de Maksony, lè w pale de Maksony fòk ou pale yon ti jan klè pou tout moun kapab konprann. Ok, Maksony an m pa konn bon non misye. M pa konn bon non misye, eskize, men depi m pale de Maksony ki gen ponp sou wout nasyonal la, sou wout nasyonal Malpas la nan zòn Latranblè, misye gon ponp la, misye gon ponp la, e se misye ki chèf vòlè tè. M ta pale de 50 kawo tè, m ta pale de pati Jimekou, Latranblè, rale moute nèt anlè nèt, ale travèse sou galèt, sa se Maksony, ou konprann, ki pran kontak avèk de otorite ki vann tè sa yo pou yon, avèk tè sa yo Maksony menm fè depozit a kòb la Ayiti, epi Ayiti, aletranje menm voye zam yo, epi lè aletranje fin voye zam yo, epi de otorite vin a zam yo nan machin vit, vit pa fime, ti prent vit desann, pa gen, ou konprann pa gen bagay kòmsi m ta di w pral desann kale figi non. Dakò Zo, dakò Zo. A e yon ki konn moun sa yo. Avèk Maksony ki konn moun sa yo. Dakò Zo, jodi a m wè m banm sèl Maksony men te gen kèk lòt moun. Non, oh, pa fè sa monchè, pa fè sa monchè. E mwen menm k ap pale avè w, e peyi m ap fè, e pa bouch cho non. Sa vle di, si pa gen moun kanpe tankou m pou peyi a la a, kote nou ye la a, bon jan m wè yo pè nèg sa yo la gen Guy. Guy ansyen majistra Tomazo a. Sa vle di nèg sa. Nèg sa yo se finansyè k ap vann tè pou yon epi pou fè depozit an Ayiti nan biznis epi aletranje epi yo achte materyèl yo voye vini. Yo voye yo vini nan brat. Yo voye yo vini nan bwat. Men sa konn rive ke. Epi nou gen Gedeon tou. Nou gen Gedeon ki gen otèl. Ou kwè se e pa Taba misye gen otèl la. Depi m di, ou wè depi m di pèp la Gedeon nan Mich, misye vann tè pou yon nan Micho, Latranblè avèk Maksony yo. E gen non m ap bay toujou. Sa, m pral ouvè kaye a la, ou konnen gen paj ki lwen. M pral ouvè kaye a la, ale de 10 è la, m gen pou m ba w men konbe zam. E m ap e vra yon menm m ap ba w k ap pale wi, lè l ap ban m kontwòl, m fè anrejistreman. E vra l. Aprezan nou fin tande Zo nan vèsyon pa l, e ann al tande Maksony ki pral eseye defann li. Ann tande Maksony epi aprè sa pou n retounen avèk Zo ankò. Bagay yo anpil. Rezon jodi a ki koz mwen pran Facebook pou m pale se paske mwen vle pote yon demanti fòmèl kont chèf gang Izo. Kote ke l t ap entèprete dè pwopo ki pa gen anyen a kwè a laverite anvè mwen menm. Pou listwa, pou laverite, mwen pa fè pati moun ki te nan dosye afè tè avèk Zo. E m pa konnen fanmi tè a, m pa konn mandatè a, e m pa menm konnen kay ki notè afè sa te pase. E si leta peyi m te vle ba nou ti chans sa a, paske nan pami neglijans li konn pote, men si l ta pran sa a kè, kote ke l te kapab gentan retrase Zo, pou l ta bay plis esplikasyon tout betiz l ap repete sou rezo a. Atravè Entèpòl E lè misye di w se Sendomeng, pafwa l di w se Bahamas. Men si misye t pral konnen avèk leta peyi m, paske m panse ke yo ta dwe gentan retrase misye. Se feblès leta ki koz jounen jodi a, depi menm yè a, m pa gon papye, bon, m pa, ki vin jwenn mwen pou ta di konsa ke ok e Maxony ou pa ka pati non paske n ap bezwen w, paske mwen m prè pou sa. Men menm jan an tou pou l ta ale poze sele sou tè kote ke misye di konsa ke k ap vann pou achte zam pou 400 mawozo a, men pou yo ta retrase notè a, mandatè a, moun ki achte yo pou yo konnen ke èske lè sa mwen menm si m genyen non m ki enplike ladan l. Paske tip la, gen de zak ou wè w fè frè m, se poutèt sa yo di w lwa kama li egziste menn. Men se sa w fè yo k ap tounen nan mouda w ki vle fè w fou. Men m pa ta swete w fou non blòdè. M vle tèt ou rete dwat. Paske fòk ou peye de sa w fè. Mon frè. Men nan pami manti w ap bay yo, poukisa w pa t bay yon ti verite pou ta di konsa ke, monchè, pandan 3 fwa, nou atake ponp Maksoni an. Lè sa m t ap wè w parèt kòm yon nèg ki trè gran. Paske si yon nèg ki atake w, li rann kont e kliyan w bese, Li rann kont ou pa ka vann menm volim ou te genyen an, m t ap di bwavo pou ou Zo. Men malgre Zo, mwen konnen sa w fè a frè m se pa volonte w non man. M konnen l gen yon men kache dèyè l. Men si w di w ap ede, se peye w ap fè, omwen ou ta di sa ki verite yo. Ou pa ka di w pa konnen Sonn te gen yon dam ki gen yon biznis anfas biznis mwen an, t ap itilize l pou l te fè tout vye sa ki pa, tout sa k pa bon pou m pa biznis mwen pa t ka mache. Ou pa ka di menm dam sa a. L al kot Lamò 100 jou, li di Lamò 100 jou l ap ba l kòb pou fizye m. Men Lamò 100 jou pa t fè sa. E lè l wè Lamò pa t pran kòb la, men Leta peyi m te asepte pran kòb lan men l, li fè yo vin lakay mwen arete m a minwi. Imilye m devan pitit mwen, imilye m devan madanm mwen, arete madanm mwen. Men e te yon bagay peye l te ye. E pou moutre w tèlman leta peyi m fèb, nan rapò k al jwenn pakè anndan dcpj li pote menm lanmò 100 jou pote plent pou mwen. Kot lanmò pase pou l jwenn pou l pote plent pou mwen? E di lanmò se yon viktim anvè mwen menm. Pou moutre w tèlman nou swaf pou nou fè mal la, men mal la nou fè l, nou fè l mal. Zo. M pa gen anyen kont ou. Men m pa vin mande w padon tou pou pa pale de mwen non. Paske tout sa t pou ta ka fè w pale de mwen pou m pa ta di l ou se yon chèf gang ou ye, ou se yon nèg fò w al jije de tout sa w fè. Zo m pa ta swete w mouri frè m. Zo m pa ta swete w fou. Men si w ta konnen ke nan tèt ou, se yon bon maten, epi w di w renonse de tout sa w konn fè, epi lapolis pral pran w mete, an men ala koze mesye. Ou t ap ri lapolis monchè. Ou t ap ri lapolis. Ban m di w yon bagay Zo. Pou lapolis kèlkeswa jan n ye a la, Li gade w kòmsi yon kana. Kèlkeswa lè w vole a, kèlkeswa lè w desann nan, pye w ap toujou gen labou. Paske frè m, si w te renmen yon pou te yon agwonòm, yo t ap yo t ap di w mesye agwonòm. Paske yo di w tit sa t ap pou ou. Men si w te vle enjenyè a tou, paske lekòl te toujou la, ou t ap yon enjenyè. Men sa w renmen an, se chèf de gang lan ou ye a, e poutèt sa ke w ap toujou di w se yon chèf de gang, ke se konsa m oblije rele w, paske se yon tit li ye. Oke? Men frè m, Pa endekse m nan sa ou vle endekse m nan la frè m. M viktim twòp. M vin febli de tout sa moun k ap itilize w yo fè m. Èske se paske m se yon pitit malere oubyen orijin mwen ap trayi m ki koz se mwen yo dwe itilize oubyen se mwen y ap fè pase tout mizè sa a? Men m pi al pi lwen, m di se fòt Leta. Paske si ta gen yon Leta M panse tout sa k ap fèt yo la, ou t ap gentan dcpj, ou t ap gentan nan men lajistis pou poze w kesyon, epi w t ap bay verite yo. An ou panse ke kounye a, bon gade yon gwo, se yon sèvis ou rann mwen wi menn. Lè w kapab site non m konsa la, m pral pa janbe fil menm jan avè w kòm yon vòlè epi m al di m pral mawon. Non monchè pa gen kaka sa menm, eskize pou ekspresyon moun k ap tande m yo. Ok, m enterese. Komisè di gouvèneman m enterese. Poze sele tout kote misye ap di yo. Pou w jwenn eske misye se yon nèg ki tèm, eske se bagay tèm misye ap pale yo. Eske m achte nan tè? Eske m ba yon kliyan vre? Paske sa misye ap di yo la m pa gen anyen ak wè avè yo. Paske m wè misye gon sèl foli kounya la, Ase nan sou sa w sot fè la kounya la se labib wap pran. Ou tap ri labib frè m. An kòm ou wè David ou renmen. Ou pa tap janm ka pa renmen yon moun ki kwè David paske David malgre Bondye t al retire l nan pak mouton an l tap gade a, kou l vin wa kounya l pa wè dan anyen. Se madanm Iri l wè kap benyen. Epi li wè ke fanm nan tèlman anfòm, li voye Iri devan tèt bagay la pou Iri mouri. Pandan Iri se jeneral li ye wi. Men l di se Iri pou devan. Depi Iri mouri l pran fanm nan. Ou wè ki kote Bondye sot a yon moun? Paske m wè se li ou renmen m ba w ti istwa sa. Sa vle di ou menm, kèlkeswa jou lapolis ta ka pran w mete nan mitan l, ou t ap jwe wòl gratè pou yo. Men w ap trayi yo kanmenm paske w gentan vòlè deja menm. Paske moun k ap itilize w yo, yo mal itilize w. Ok frè m? Pase mwen menm poukisa ok ou pa di yonyon se fanmi m pase w konn sa. Ou pa ka di w pa konn yonyon se fanmi m. Men poukisa nan entèvansyon nou pa di yonyon se fanmi m. Men se fè manti a di afè tè. Bon m pa konnen kapab gon nèg ponp ki achte tè nan tè a oubyen gen dwa gon nèg ki gen biznis ki achte nan tè a men l pa Sony frè m. Ok. E l pa Sony e m pa vin fè yon tak ou tak ansanm avè w paske w pa gen anyen a pèdi. M pa pral pale sou dosye sa ankò paske ou pa gen anyen a pèdi. Paske w ap gade menm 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 papa w ou vle antrave paske w di w ake e gon chèf de gang ki tire yon chofè papa w. Men paske papa w granmoun li gen pren ki koz papa w pa pran bal. Paske se papa w ki te ba w pren an. An papa w ba w pren pou w al vòlè frè m. Men moun mwen konnen ki papa w la li pap ka li pap antre nan sa. E m gen bon m gen bon rapò ansanm avèk yon sè w. E m pa mwen yo ta di m se yon pitit jòj ki nan sa m tap di non. Frè m. M ap redi w li ankò. Lwa karma egziste frè m. Pa vin pran bib la epi w konnen ke ou pral vin di konsa ke ou ap vin di sòm konbyen non. Konprann? Ou te pran zam, ou t ap teworize, ou t ap tiye. Ok oubyen oubyen pare bouda w oubyen si se nèg yo ou trèt fè al jwenn yo pou yo touye w men m pa ta renmen w m pa ta renmen w al konsa non paske ou vle pale al pale si w gon bagay de mwen menm moute prèv paske m tande w di konsa ke w gon liv ou gon kaye al rale kaye a paske m bezwen konnen tou paske m pa konnen men èske se pa manti w pral bay. Paske lè ou se yon moun k ap rete w ap di konsa ke lanmò 100 jou avèk gaspiyay tiye Abraham. Men se yon istwa ki piblik. Tout moun zòn nan konnen kòman chèf de gang sa te mouri. Se yon istwa tout moun konnen l. Se la wi pou yo pa al gade tout sa w ap di yo ki verite wi menn. Tout moun konnen kòman Abraham te mouri. Men lè w ap di se nèg sa yo. Se pa otan ke m ap defann nèg yo, paske nèg yo, nèg yo tout moun konnen kisa nèg yo ye. Lamò pa pè dou l se yon tiyè, se yon malfektè. E tout lè lamò pa t ko nan kidnapin li te toujou di l pa t ko nan kidnapin. Lè l nan kidnapin li di w li di w se yon kidnapè l ye. M pa wè kòman w panse ke mwen m t ap ka pale defann non. Men m se yon viktim. Ni nan men lapolis, ni nan men sosyete a kote m sòti a. E menm non menm yo itilize fè nou tire pandan 3 fwa. M viktim nan men nou. E mwen menm m pa t ap chwazi reponn. Men se pase tout sosyete ap di Sony, di yon mo pou nou. E se mande yon dwa de repons ki koz mwen menm m chwazi pale. M t ap just kite sa pase, pase bon, kisa m pral ka di avèk yon moun ki pa gen anyen a pèdi ankò? An, kounya la, m t ap santi m se yon fyète pou m ap di, non monchè, èske ou pa konnen tèl se yon kidnapè? Bon, tout bagay sa yo ou gentan deklare tèt ou se li w ye. Kisa m pral ka di de ou? M pa gen anyen m ka di de ou frè m. Men ou mechan anpil. Wi ou kapab yon chèf gang, men ou ka di ou ka pran konsyans. Pase moun k ap itilize w la, kòm ou di w yon bòs, li ka voye 500 dola ameriken ba ou, li ka voye 10 000 dola ameriken ba ou, men kou l fin fè w sal tout moun li gen pwoblèm ansanm avè yo a, li pral lage w wi frè m. Kounya ou pral wè, ou pral regrèt avèk yon pakèt moun ou t ap sal pou anyen menn. Paske w te bezwen kòb pou w benefisye. Paske, pafwa lè w ap pale, m di kèt menn. Mwen misye ap pale sanble yon moun ki gen konsyans. Men lè m vin wè ke sa w ap di yo, m vin wè ke w se yon blofè. M pa kwè sa w ap di yo a gen anyen a kwè a laverite, paske ou bay anpil manti nan sa w ap di yo. Paske lè m di w bay anpil manti, anpil moun pral di ke, kòman m fè konnen w ap bay manti? Paske gen yon pakèt bagay yo piblik anwo a. Yo piblik. Ok. Se pa yon bagay kote ke yon moun pral di konsa ke ou pa konnen, e yon moun pral di monchè, e men tèl bagay ki te pase. Non. Tout moun konnen tout sa k pase. Paske nou menm nou pa kenbe anyen, nou pa pè anyen. Kou wè jan m ta ka di chèf la, nou konnen ke ba sa, se yon kiyè bwa li ye, li pa pè vwa pè. Ok frè m. E m swete e apre mesaj sa, epi anpil moun ka eseye konprann kisa k ap fèt la la, paske e se pa zo ki dèyè sa k ap fèt la. Mwen gen de moun ki jiska prezan gen yon pwoblèm ki pa janm kwè ke yon moun kouwè m ta ka posede yon ponp. Paske pou ki rezon orijin mwen oblije ap trayi m, paske m se yon pitit malerèz. M se yon pitit machann yon pate, m se yon pitit yon machann epina. Men yo wè m pete plafon an, bon. Sa deranje yo. Ebyen mwen menm, tout sa k pa vle wè m yo, m ap toujou renmen nou mesye. Olye pou n ap detwi m, men ann met tèt nou ansanm. Paske m gen yon pakèt espas, m poko gen kòb pou m fè bagay ladan yo, m prè pou m lwe nou. E si nou poko gen kòb la, m gen dwa ba nou yon 7 a 8 mwa franchiz. Men depi kèk nan, depi nou ka bay kèk moun travay nan zòn nan. An nou evolye ansanm, men ann pa eseye ap detwi m mwen menm pou m ap goumen pou m ap chache detwi nou paske ou wè m konn non nou men m p ap site non nou. M konn tout nèg k ap fè sa yo la, m konnen nou. Men m p ap site non nou. Paske m pa pral fè yo gade nou pou sa n pa, pou sa n ye a. M pa di pou sa n pa ye non, pou sa n ye a. Paske a tou moman, nou ka chanje. Ok, mèsi Facebook. Bon, aprezan nou fin tande e Marc Sony ki t ap eseye defann li. Mwen m pa gen okenn kòmantè m ap fè. Nou tande, nou gwo timoun, e si n vle Nou tande, nou gwo timoun, si n vle n a pran nòt de sa k ap pase a, paske se mèt kò ki veye kò nan peyi Dayiti. E aprezan, ann al tande Zo, kote ke anpil rimè ap kouri li ta jwenn arestasyon l nan peyi Panama. Ebyen Zo ki pral bay plis eksplikasyon konsènan rimè sa a k ap kouri de arestasyon l. Eske li arete vre? Eske li nan men lapolis pou kote n ap pale ansanm avèk li a la? E kisa k pase? Zo pral mete tout bagay klè pou nou. Medam, mesye, ann al tande Zo, n ap tounen. Kote ke ou pral eksplike nou kòman sa te pase menm, kòman sa te ye menm, paske nou tande ke enfòmasyon k ap sikile fè kwè ke yo te arete w nan peyi Panama. So, ou gen lapawòl. Ok, ok, bonjou lemond, bonjou Ayiti, e bonjou tout staff nwa ki se tout staff Ti David la, alyas Zo, ansyen chèf de gang baz 400 Mawozo, e ki pa sa ankò, ki vle lite pou nasyon an jwenn yon ti libète, pou yo jwenn yon gran libète. Bon, pou dosye Panama, se pa manti, se vrè, men mwen vle demanti yon pwen ki se, se pa t lapolis. Se pa t lapolis, se te yon konminezon e li te ye. Kote mwen ta pral ouvè yon liv Panama pou m te di yon liy, paske m pa t vle pale, m pa t vle pale kote mwen ye a ankò, so mwen t ap travèse. Epi se pandan m t ap travèse, men m te resevwa yon apèl, apèl la li te mande m kote m ye la. Epi m te di moun nan, m te mande yon lòt moun kote m ye, moun nan te di m kote m ye, epi m wè gen yon machin ki vire. Ou la? Wi nou la Zo, n ap tande w relijyezman Zo. Yeah, pandan machin nan vire epi m wè gen 2 nèg desann, 2 nèg rete anndan ki desann vit yo, epi yo mande m èske se mwen menm ki Ti David lan? Mwen di konsa, wi, se Ti David. Yo, epi m wè gen youn rale telefòn li, l gade foto a, epi m wè gen youn di se li menm wi. Epi m wè l di m moute, m di konsa, èske se lapolis? E yo di, non se pa lapolis. M di e vre, m di enben, si se lapolis mwen pa gen randevou avèk machin sa non pou m moute l. Yo di konsa, fòk ou moute paske sa fini. M di. Avèk tout fòs mwen, m di, olye de sa fini, sa kontinye. E si nou vle m moute, m ap moute paske m pa nan peyi, mwen pa ka fè bri. Men, se te gen 3 Ayisyen avèk yon lòt nasyon ladan l. M pa konnen kiyès pa kiyès ladan yo, paske ou konnen, e pa tout lang mwen konn pale. Kounye a la a, mwen di konsa, nou di m moute, m ap moute. Men si se pou byen, nou tout ap soti an byen. Si se pou mal, Nou kat ap soti an mal epi mwen menm pa kino kino osito e map soti an byen mesye nou mèt moute ann ale. Kounye a gen youn di m monchè pa ranste la. Epi m di kote nap bon moute devan oswa dèyè gen youn di mete l nan kòf la m di non yon sitwayen peyi pa ka ret nan kòf paske mwen menm e Fonpayizen Grantye. E Kwadèboukè, Tomazo pap pèdi batay la. Li fè bouch ou la. M di, m di ou pa ka bare m zanmi m, ou pa ka bare m, m di ou pa ka bare m non frè m. M di sa m di w la sensèman pa gen moun ki pran desizyon pou le byen pou l soti mal. Li di chak jou nou pral fò mal epi pandan nèg yo ap kouri machin nan konsa ansanm avè m, m pa konn kote ke m prale a. Moun ki te ansanm avè m lan, depi lè ke l wè jan machin nan vire a pandan m ap pale a nèg yo, li menm li fè, li menm li gentan chape poul li, m di o, nan kè m di kote m pran la. M dakò kounye a, m prale m di konsa, m di, m rele Bondye, m di Bondye, e mande w pasaj wi Senyè. M di m mande w pasaj pou sa ke m pral fè a. M di se pou nèg sa yo mennen m menm kote yo te pran m nan, epi mwen menm pou m al lakay mwen. Epi mouchwa te nan kou m. Mouchwa te nan kou m, li te anba chemiz mwen. Gen youn di konsa, pran sa k nan kou l la. M di si nou manyen l n ap boule. Li paske se sa ki pouvwa peyi a, se sa ki pouvwa tout lè bandi nèt an jeneral pou m bat avè yo pye atè, avèk epe m pou m ba lemond lan libète. Kounye a, men gen youn, pandan m voye je m, m wè chofè a, m wè chofè a ponse kò l, epi m voye je m, epi m di, mesye, e pa nou ki gen zam sou nou, sa sa ka fè pou nou? Yo di konsa, sa sa ka fè pou nou? Kounye a m di bon, lè m wè l rale l, m di woy, sa, mesye, m di sa s on ti glòb 40 li ye. M di konsa, sa ti glòb 40 sa ka fè? Kounye a, a, kounye a m wè kounye a se pa nan jwèt. Kounye a, kounye a, m ta pran rezo met atè. Epi mouchwa nan kou m lan, bon. M pa konn sa ke l tounen, pa sa ke l pa tounen. Epi m tande de kawotchou eklate, bo bo! Kawotchou nèg yo eklate. M di konsa, m di konsa, woy mesye, e pa nou tire sou mwen an ti. O, tire sou ou menm? Poukisa pou n ta tire sou ou a? M di konsa, o, sa, gen youn di kawotchou a plat wi. Sa di kawotchou a plat wi. M di mesye, nou gentan rive avè m lwen e m pa konn kote mwen ye a. Kan fè ti kawotchou a, kawotchou a pran van e n kouri n plat, e n kouri l plat. Fò nou mennen m kote m te ye a wi, paske mwen menm mesye m pa konn pè nèg non. M pa konn pè nèg non mesye. M di gen youn, gen youn pase pa dèyè. Li di, a mesye, m pa santi m alèz non. M pa santi m alèz non, ta sanble sa misye, nou pa ka fè misye anyen non. Kounye a la, gen youn ki pral manyen m. M di si w manyen m w ap boule. M di konsa, pa pouvwa pa m, pa pouvwa Bondye e Lisifè si w manyen m w ap boule. M di konsa, men m t ap fè yo pale wi, men m pa t gen pouvwa pou m te fè yo pale paske bagay yo te gentan tèlman ap domine m pou m te disparèt nan men nèg yo e pou m te retounen, e pou m te tounen tout sa ke m vle, tout sa ke m te vle tounen. Nèg, nèg, nèg ki te nan baz avè m ki konn wè kòman ke lè m konn sou sòl, kòman ki bèt, kòman m konn ye. M di konsa non, ke m pa fè anyen, ke m te konsonbre nèg yo, ke m te konsonbre nèg yo, m te santralize nèg yo, e mwen menm, m di kyèt, m di m pa bezwen zam. M ta pran nan men yo wi. M di mwen, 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 mwen di konsa m pa pran nan men yo. Nan kè m m ap di sa. Epi m di mesye, mesye, mesye! Kounye a gen youn di konsa, anben sa n ap fè menm? M di n ap kouri machin nan plat. Ti pa, ti pa, ti pa, ti pa, ti pa, ti pa, ti, men gen plizyè Ayisyen ki, ki wè, gen plizyè Ayisyen ki te wè lè yo pran m nan kyèt. M ap di kyèt, yo te ka, m di mesye o, m di, m di kyèt, èske Ayisyen sa p ap gentan rele pou yo vin pran m nan men nèg sa yo? Men m te jis kwè nan sa ke m sèvi an. M te jis kwè nan sa ke m sèvi an. M te jis ale, epi nèg yo te retounen avè m. E m te di yo konsa, m p ap bay chans ankò non. Epi m te, epi m te gen yon ti kè chante ki te vin jwenn mwen nan kè m ki t ap di, Yo vann mwen, yo remèt lajan nan kè m t ap di. Epi, epi m t ap di nan kè m tou, yon konba, ret yon konba, epe m nan men m. Epi, mwen menm tou di nèg yo, mesye, kèswa èvè bandi dimond ki ta vin prezans mwen ankò, m ap avili l devan tout lasosyete, se premye chans mwen bay. Epi m di sa nou vle, mwen, m gentan wè nèg yo bèbè. M gentan wè nèg yo pa ka pale, epi ti pa, ti pa, ti pa, ti pa, nèg yo mete m kote m te ye a, m rive la, depi avèk, depi avèk dizè, m ap goumen a nèg yo, e onzè, m ap goumen a nèg yo, m rive la dezè. A dezè a, m wè telefòn nan ap sone, men m pa t, m pa t ka pran l paske se te pouvwa mistikman, se te pouvwa mistikman, epi m te, m te trè fatige paske m pa t konn kote mwen te ye a, men se zanj mwen ki te vole ansanm avèk mwen epi ki te vin depoze m kote ke mwen menm mwen m te vle yo vin depoze m lan. Ok Zo, èske w te avèk 2 madanm ou yo, pitit ou Zo? Non, e se yon, se yon paj m ta pral ouvri nan, nan, nan kaye a, m p ap ba w manti. Fè chèlè pa konn pè nèg, sa l di a sensèman, m pa konn pè nèg, se ouvri m ta pral ouvri l, men m pa konn ki antèn ki bay sou mwen, m pa konn sa. Ou ta pral ouvri yon liy, yon liy, yon liy telefòn. Wi, m ta pral, wi, m ta pral ouvri, m ta pral ouvri, sa vle di m ta pral di kèlke mo menm, paske mwen m pa vin pou lapè menm, e pou Ayiti m vini, e si yon nèg pa dakò, ke m ap, ke m ap mache sou ou avèk, avèk Bondye Izrayèl la, avèk Bondye David la, avèk tout pisans e, e wa Lisifè, kidonk, pastè yo te kidnape avèk gangan yo te kidnape ki te soufri, e tout pouvwa sa yo avè m, pa gen ti nèg ki ka fè m anyen. Pa bliye 17 desanm mwen te mouri, m te, m te revini 20 desanm, tout moun nan zòn mwen konnen sa. Kisa w te la, Zo? Lèzòm pa gen pouvwa sou pitit lòm lan ankò. M pa t avèk de madanm mwen yo, m pa t avèk de. Se kite yo. Ok. E aktyèlman la, Zo, se ki kote Zo ye aktyèlman la? Aktyèlman la, ou konnen sa, sa ret pèsonèl paske nou menm nou konn sa nou ye, men nou poko fin kwè nan madanm nan paske madanm yo poko resevwa bal pou nou wè yo pa pèse e nou konnen yo genyen n tou wi. Nou konnen yo genyen n men ou konnen kòm nou avèk timoun, nou avèk madanm, ou konnen nou pap ka di kote nou ye dirèkteman, men kèseswa sa ke yon nèg ta fè Ayiti, kèseswa jan dcpj ki pa visye bezwen nou, y ap ka jwenn nou apre, apre 8 èdtan, 7 èdtan. Ok. E n ap raple tout moun k ap gade live la la ke nou gen avèk nou Zo ki se te ansyen chèf gang 400 Mawozo a la, k ap ba nou plis detay konsènan arestasyon li nan peyi Panama. Men, n ap raple nou ke, anfèt, nou te gen de pale avèk Zo, nou gen anpil lòt enfòmasyon k ap sikile ki ta fè konprann ke Zo, donk, li nan men lapolis, eksetera, eksetera. E pa lapolis. Si e te lapolis, yo pa t ap kenbe m. Paske lapolis te kenbe m, lapolis te kenbe m, m te rale, mwen te rale videyo a, m te moutre yo, yo di c'est un vedette. Epi, bon, menm pyès yo pa t mande m menm, m te pase. Ok, Zo, pandan w pale de sa, èske Zo gen paspò? Zo gen paspò nòmalman? Ya, mwen gen pyès mwen, mwen gen pyès mwen, men tout aktyalite sa yo, e paspò m, paspò m fini, men nou pa enterese de li paske nou gen paspò atè, nou gen paspò anlè. Ok. Zo, èske gen moun avè w ki t ap montre w wout la pou al Panama? Gen moun ki akonpanye w k ap montre w wout la pou al Panama? Wi. E moun sa a se moun ke w fè anpil konfyans, paske yon moun tankou w, kanmenm, ou pa ka gen nenpòt moun avè w. Mwen fè l anpil konfyans, mwen fè l anpil konfyans paske ou konnen e kòman bagay yo ye, se paske mwen kwè nan tèt mwen e m kwè nan sa m genyen tou ki fè mwen menm, so mwen te pran wout la avèk vizaj mwen jan ke ou te wè l lan, jan ke ou te wè l lan, m te pran vizaj mwen, bon m plis kwè s on antèn, paske ou konnen E nan Matye 4, gen anpil moun ki te renonse avèk manje a, gen anpil moun ki pa renonse. Men se Jezi ki te renonse avè l pou pitit Bondye yo e ki kwè. Men pou pitit Bondye ki pa kwè yo, yo toujou kenbe stil manje a pou fè yo fè tenten. E m pa ta kwè mwen menm, mwen menm mesye. Oo! Ayiti. M kwè si yon Ayisyen vle vin nan peyi l aletranje li pa ta sipoze bay antèn sou mwen e pou yo ta pran Ti David e yo konn kiyès ki Ti David la. M pral di yo byen, m rele Zo, manman m rele m Zo depi lè m tou piti. E lè ke m te antre nan baz, e baz la te rele m fè chèlè. Paske mwen menm kèlkeswa nan lagè, kèlkeswa nan sa m ye, sou machin, èvè sa m ye, so kè m toujou poze, m toujou kè pòpòz, kè m pa janm sote. E lè ke mwen kite peyi Dayiti depi le 6, e m te antre Santo Domingo, so pou m te al plede pou pèp la, m pa kanpe anba pye palmis la, m al kanpe nan tèt palmis la, mwen te sonje non m an Ti David. Ou tande sa m di w la, mwen vle kalifye l. Mwen te sonje non m an Ti David. Ok. E Zo, e pandan ke n ap pale a la, gen de moun k ap ki di ke dans un premier temps Zo ke te di nou ke li te Sendomeng, nan yon lòt tan Zo te di nou ke li Bayamas, epi nan yon lòt tan nou tande Zo Panama. Donk sa ta fè kwè ke Zo gen kèk enfòmasyon ke l pa twò ba nou byen. Non, e ou konnen n ap n ap fè yon lit la mafya, n ap n ap goumen kont la la mafya ki fèb, ki fèb e ki pa konn sa sa yo rele e e e e nasyonalite yo. Paske m pral di w si tout Ayisyen te wè istwa Moyiz lan, lè ke l te touye Ejipsyen an pou Izrayelit la, li ta konprann ke Ayisyen pa ka ap manje Ayisyen. So, ou sipoze gen zam ou pou lòt nasyon, ou sipoze gen epe w pou lòt nasyon, pou si l ta vin atake w, pou nou kole tèt nou ansanm pou yo pa vin kraze peyi a nan men nou. Paske jan nou ye la a, si yo vin atake nou, ou panse, ou panse Izo pral kole tèt li ansanm avèk lòt nèg li nan kont avè yo? Ou panse lòt Lanmò 100 jou, Gaspiyay, Yonyon, ou panse pral kole tèt li avèk chen mechan? Non, sa vle di y ap fè kò sou nou, y ap manje nou. E si ta gon lòt peyi vin atake nou, nou pa ka dekoupe. Nou sipoze fòme pou nou fè yon sèl gwoup. E nou gentan wè kisa k ap pase deja. E nou gentan wè siy twazyèm gè mondyal la. Sa vle di m ta vle ke pou tout bandi pran konsyans, so pou yo gen zam yo, pou yo kenbe l lakay yo, epi pou leta ba yo tout sitèn, pou leta ba yo tout tèt kannal, kannal ki te yon fwa, kannal ki te a 5 santimèt, pou yo fouye l a 15 santimèt. E sitèn ki pa t ka mache, pou leta depanse kòb pou ba ti jèn yo dlo, epi pou ba ti jèn yo plan, epi pou yo plante, epi pou tèt kole a avanse. Ok Zo, e nou konprann. Gade non Zo, nou panse ke nan peyi kote w ye a ou pa gen moun pou pè nan peyi kote w ye a. Men pa bliye ke ou pa gen moun pou pè nan peyi kote w ye a. Paske peyi kote w ye a se peyi serye kote moun pa ka vin di ke yo ka arete w nenpòt ki jan. Non. Pa di m de kou pou eskize. Ok. Pa gen peyi m ye pou m pè moun. Ayiti, ki fè ke m poko travèse vin Ayiti se paske mwen poko preche levanjil banditisman la repantans pou nèg yo pou yo konprann mwen menm mwen m te pi danje pase yo, mwen menm mwen m te pi frajil pase yo e si ke mwen menm lamò konnen kiyès mwen a tout gaspiay epi yonyon e nèg yo konnen trè byen. Ou konprann nèg yo konnen trè byen e kiyès mwen ye. M kwè ke yo ka fè tout bandi konnen ki moun mwen ye. So si w wè m bese lè bwa epi m dakò di pou tout ti machann yo evake epi pou bous yo sispann manyen e m kwè m kwè y ap tande m, m kwè y ap tande m, m kwè Izo, Ti Lapli, m kwè tout nèg sa yo granmoun. Tout nèg sa yo granmoun, tout nèg ki nan bandi yo, tout nèg sa yo gen 18 an e tout nèg lasosyete si yo met on bèl mesye sensèman m pral di nou nou ka met on bèl rad sou nou nou fre anpil men e gen yon moun ki ka wè nou te rale bous li bous li nou rale bous li sou li nou mèt bon nou mèt met dyaman nou pa bèl vre mesye m ta m ta m ta m ta m ta m ta konseye tout bandi nèt an jeneral mesye. Lapè mesye, ann serye, ann fè peyi mesye ki rele peyi. Ou konprann? Nou se nou se dè jèn sosyal, lè n met Adidas an met Nike, nou wè a kisa n sanble. E pandan se tan m ap pale avè nou la mesye m santi m fyè de tèt mwen. Bon, si se pou lapolis, si se pou mesye m prè pou m mouri pou tankou Jezikri pou Ayiti. E m kwè mwen menm sensèman mesye m pral gen 28 an. E non pi fò bandi pi gran pase m. Pi fò chèf de gang yo, m kwè yo pi gran pase m. Men se pa kite manje, pa kite lajan mennen nou. Ou konprann? Paske lè, lè ke e Jezi te fè 40 jou nan dezè a, sou 40 jou Satan wè l grangou anpil, sa l te parèt sou li, l di l, O, si w se pitit Bondye a vre, pase wòch sa yo lòd pou yo tounen pen. Mesye non, Jezi di non. Retire 3 de mwa satan moun pa viv avèk pen sèlman moun pa viv avèk manje sèlman mesye lekòl ou konprann ou chita ou etidye epi ou rive yon kote ou fè yon bon diskou m pap baw manti wap santi w fyè de tèt ou se pa manje t pral ou gen dwa rive lakay ou tèlman moun ap bat bravo pou ou pa manje m ta konseye nèg yo konprann sa se pa se pa rale zam bim nan tèt mesye m te ladann tou m te ladann tou men lèm gade m wè ti machann yo elèv lekòl yo ou konprann mesye pa mesye pa di moun nou pat al lekòl ou wè mwen menm mesye m pa rive lwen lekòl m pa rive lwen lekòl men se lè map grandi m vin wè kisa edikasyon ye lè nou pran yon staff lè nou pran yon peyi mesye nap fèl fè 2 3 4 4 5 mwa pi timoun paka al lekòl. Timoun ki ta pwal lekòl mwa janvye, yo pral mwa mas. Li pa bèl mesye. Nou te al lekòl tou. Si nou te al lekòl, nou te rive nan setyèm, nan uityèm, ann ba lòt yon chans so pou yo ta pou yo ta rive yon kote epi pou Ayiti. W ap gade wa Salomon. Bondye mande wa Salomon, kisa w vle pou jere pèp la? Li di Bondye, m pa vle anyen non. E m ta vle sajès pou m jere pèp la. M ta vle nou tout mande Bondye sajès. M ta vle nou tout mande Bondye yon gran sajès pou nou jere pèp la. Ba lè dyaspora yon chans. Paske depi dyaspora ap desann peyi a ap fleri. Paske se pa tout dyaspora k ap desann pou l wè moun timoun nan lari ba ba w 20, yon 30 dola. Ki fè peyi a rive nan eta ke l rive a la se paske dyaspora pa ka pote on tenis, on mayo. Rad Ayiti pa t ap vann chè konsa. Paske ou wè mwen menm, lè w wè dyaspora pote yon kepi vann 60 dola ameriken mwen, m pa bezwen anyen nan men nan kò nou. Li mèt ban m lajan m pa pran l. Mesye, se dyaspora ki pou flere, fleri peyi a. Ou wè lè w wè dyaspora desann, bon m ba tout dyaspora lòd an jeneralman, tout dyaspora lòd an jeneral. Depi depi bandi yo ba nou chans, lanmò 100 jou, gaspiyay, yonyon, ti lapli, bon, m ba nou lòd menm, depi w wè yonyon ba n chans, ti lapli ba nou chans, e izo ba nou chans, mikanò, chen mechan, e gen lòt chèf de gang, kempès, kempès. Fò sispann nan bagay sa wi wè ou se nèg m te tolore anpil paske wè lè w pale e kòmsi Joel toujou bon Joel la gen kapasite men depi misye pale kòmsi se yon Bondye k pale. Men mesye, Joel, ann rale kap, avan yo t ap fè yon diskou nan Labib avè m, ou t ap di m pa ouvri liv la. Men m pa gen pwoblèm, Joel. Ou wè sa m di w la, m p ap ouvri l. Men mesye, ba yon lapè. Joel, ou ka imajine w si m ba lapolis plan kijan pou l kenbe w, l ap pran w? Anben, imajine w, monchè, poze. Oke, bon, si m ta di lapolis men kijan pou l pase, men kijan pou l pase. Parèt nan pwent wout sa, parèt, parèt, parèt nan de pwent sou kote yo, m pa bezwen pale, epi parèt nan pwent anba, epi soti nan kafou Vodrèy, bon, kiyès ki ka sove w la? Ou wè sa m di w la, sa vle di men, poze, ann poze, nou pa ta vle pou n ta, nou pa ta vle pou lapolis ta touye tout bandi yo, epi lè ke ta gon, epi pou, epi pou bandi pou ta touye tout lapolis yo, epi pou lè yon lòt peyi vin atake nou pou nou pa gen jèn gason ki pou goumen. Rezon. Rezon, rezon, m pral ba nou rezon an. Ok. Nan Egzòd 20, Letènèl di pa touye. Nan Revelasyon 22, vèsè 15, Letènèl di pa touye. Nou vin rive nan peyi a la, bandi ap touye moun, polis ap touye moun. Bon, men Letènèl parèt, li arete ni bandi, li arete ni polis met nan prizon. Sa vle di toulede moun sa, mesye, nou toulede antò. Polis antò, bandi antò. Mesye, ann pran konsyans, ann fè peyi. Kot sa kot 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 sa l ye la a? Nou ka chanje mesye. Pran konsyans, pran konsyans, pran konsyans. Baton t avè nou, avè l nou pouse chen. Nou p ap pouse chen pou se ba l tèt pou n ap ba chen an non. Pase chen an nou bezwen l. Nou bezwen l ki pou veye pak kabrit nou. Nou bezwen chen an ki pou veye pak bèf nou. Nou bezwen chen an toujou pou lè èlmi parèt nan lakou nou. Mesye, m pa t ap di anpil pawòl. Jounalis, ke ou di m, ke ou poze m dènye kesyon pou m ale. E m kwè anpil moun ta vle tande Ti David paske yo te pran Ti David pou al tiye Ti David. Men Bondye sove Ti David. M tounen koulèv nan machin nan menm, menm, e m ret fè sa. M t ap souse nèg yo wi, men m pran desizyon m pou m pa fè mal e m pase dyab mwen yon lòt tou pou l pa fè mal paske m pa gen dyab achte nan men m. Se 10 granmoun ki met ansanm ki bon m pran an. Ok Zo. Granmoun ki bezwen kann, ki bezwen trenè antre, ki bezwen kann, ki bezwen tè yo sekle, ki bezwen dlo. Se yo menm ki met ansanm pou met lapè. Paske tout moun zòn mwen konnen ki moun mwen ye. Antre nan zòn mwen. Men antre nan zòn mwen, fè yon apèl avèk Kousta, Dimiso, mande pou mwen epi y ap ba nou ki moun mwen ye. Papa m pa vòlè, manman m pa vòlè. Se pa yon vòlè mwen eritye pa laras. Nimewo telefòn mwen 43 42 12 56. E jounalis, e poze m kesyon pou m reponn, m pa kwè m ap pale ankò non, poze m kesyon pou m reponn sèlman. Dakò Zo. Zo tande non Zo, ou konnen lè w pale de liv la gen ansanm de moun ki poko fin ka konprann èske se yon liv ki ekri, èske se yon kaye ke w gen ou te ekri anpil enfòmasyon. Men kisa ke nou bezwen nan men w Zo, se kilè ou deside ouvè liv sa pou w kapab bay pèp la plis enfòmasyon toujou? Se kilè w deside, se kilè w ap deside? Ok, ok, ok. Ou wè jounen jodi, sa k fè m ap pale de liv la, e sa k fè tou lè yon jounalis rele m mwen pa refize l, e se paske lè vòlè yo ap vòlè gen de lè yo vòlè chak jou. W ap gade nèg yo te fon mwa yo bloke peyi a, bon mwen menm m ta fon mwa m ap pale de liv lan, pou sèt rezon ki fè m pa pale de liv la se paske m wè lanmò pran konsyans, gaspiyay pran konsyans, yo di m, yo rele m e yo voye nouvèl bon mwen yo di m fè chèlè e monchè nou rilaks e gangan pa konn sanwont. Mwen m te panse lanmò tap kanpe kina la gana so m annik pale m di lanmò pastè a ou konprann sa m di w la. M pral di w lanmò son nèg tout renmen tande men fò konn kijan pou rive sou li sa vle di son nèg wap manyen n nan ke lap mòde w manyen n nan tèt lap mòde w ou konprann ou manyen n nan tout kote ou manyen misye lap mòde w men mwen menm misye konnen tout kò m gen pikan ou konprann liv lan men kòman n ye. Liv liv lan mèt pale avèw? Nap tande w, nap tande w, nap tande w, nap tande w Zo. Ok, mwen menm m pa yon chèf sòt. Eskize m Lamò si m di w ou se yon chèf sòt. Lamò li menm e li li pa sòt non. Men mwen menm lè m ap gade de jan ke l t ap jere baz la m wè ke l se yon chèf sòt. M pral di w, ou wè lè w chèf, lè w wè ou chèf, Tankou yon sòlda parèt kote w, li di w men sa entèl fè m, men sa entèl fè m. Li di w men sa premye chèf la fè m, men sa premye chèf la. Li di w men sa dezyèm chèf la fè m, men sa dezyèm chèf la fè m. Sa vle di mwen menm, lè m te twazyèm chèf, e mwen te konn ap ekri, tankou lè gon reyinyon, tankou lè yon voye mesaj, tankou m pran mesaj la, m ekri l, epi sa tou sou kaye, tankou lè lanmò fè yon sòlda yon bagay, tankou lanmò konn kouche madan sòlda yi. Men sa lè sòlda a vin di m li okouran m ekri l. Ou konprann? Men pa gen moun ki janm konn sa. Sa vle di liv sa, sa vle di menm la Yonyon konn pran madan Lamò tou. Lamò konn pran madan Yonyon. Men sa, sa ret pèsonèl. Men ou konn chak nèg sa yo se nèg ki gen 50, 60 madanm. Menm lè m di sa, men yo p ap janm ka konnen. Men lè ke m ta ouvè liv la, m ta di, entèl, ou te frè a entèl. Entèl, ou te. Ou konprann? Sa vle di, ou lage goumen nan geto a la, e se bagay sensè. Epi ankò, epi ou bay done a. Tèl baz sa gen tan de zam. Men tèl antre, men tèl antre, men tèl antre. Epi ou di, Gran Santral la gen yon tarif de tan kasou, Gran Santral la gen yon tarif de tan zam, epi ou bay tout pwent wout yo, epi ou bay tout kontwòl nèt la, m p ap ba w manti nenpòt ti chyen ka parèt avèk yon baton, 400 mawozo pa anyen. Epi ou di lapolis men tout pwent wout ki bouche, men tout kote ou ka pase, men tout sa w ka fè. Sa vle, epi an premyeman, bon, epi bon, epi ou bay tout kote nèg dòmi, tout sa vle di tout enfòmasyon, tout nèg ki te fè abi nan zòn nan, tout, tout nèg ki te fè l an kachèt, tout nèg ki te fè l an prive, de menm pou mwen menm tou, m devwale tèt mwen tou, men sa m te konn fè la, monchè m p ap ba w manti, tout nèg pral kat nèg nan je, epi w di entèl, tèl lè, tèl lè, tèl lè, tèl lè, tèl dat, tèl dat, men sa w te fè, epi w di entèl, men siy, men siy, men granmoun, gen bagay. Epi ou wè tou, m pral di w nan geto yo pa gon bon vi vre. Sa k fè m di w pa gon bon vi, ou wè nan geto, premye chèf kouche madanm dezyèm chèf, dezyèm chèf kouche madanm premye chèf, sa vle di se yon kesyon de nèg ki pi resan k ap pale nan geto a. Se yon kesyon de nèg ki pi gen lajan k ap pale nan geto a. Sa vle di, ou wè w ap jwenn, w ap jwenn, w ap jwenn, w ap jwenn madan twazyèm chèf la si l pa sensè. E sa k fè mesye m gen de madanm la a. M gen de grenn madanm la a. E sa k fè mwen menm, e avè yo pou m ta rete. M te gen 12 madanm apre lè m te sot anba maladi a. M te gen yon douzèn. M te gen yon douzèn, yon an pasan fè 13. Monchè, lè m lè m analize, lè m analize, m di, a! M di, wè medam sa yo pou lajan yo pran wi mesye. Paske depi w wè pewòl poko fèt, m p ap ba w manti, medam yo soti pou manje zòrèy ou. Monchè, tout medam sa yo, m travèse yo, m mete tout atè. Ou konprann? M mete tout atè. E liv la gen non madan tout chèf yo tou. E liv la gen non tout nèg k ap sponsorize zam, ki nan dyaspora a, ki Ayiti. E sa k fè, lè ke yo fè tweet la, yo di ke m mouri. Gen yon nèg ki t ap pale avè m, nèg la m wè l voye yon mesaj pou mwen, li di, Ti David! Ti David Bahamas, Ti David Potoriko, w ap dòmi? Non monchè, m p ap dòmi. M p ap dòmi non de zanmi m. M konnen ou se sponsò dlo nan baz depòte a, nan baz Bò Joel la. Ou t ap bere m, ou t ap bere m pou m pa site non. Ouvè monchè. M poko manyen dosye tout baz yo. Liv la poko ouvè. Kisa w gen la? Bon m poko ouvè, bon m poko, bon m poko manyen liv la. Liv la gen pou l ouvè, liv la gen pou l ouvè, m p ap ouvè l kote m ye a. Zo, Zo, M p ap ouvè l. Zo, Zo, fòk ou, Zo, fòk ou di moun yo tou se sou Le Moniteur 509 y ap jwenn enfòmasyon sa yo tou, Zo. Non, y ap jwenn yo, non, ou konnen gen gèt, non, fò nou gade nèg yo pandan yon mwa. Pandan 2 mwa pou nou gade èske nèg yo pap kidnape moun, èske nèg yo pap vòlò machin, èske machann kwadèboukè yo ap gon souf, èske machin sendomeng yo ap pase, èske si gen kèk grenn dyaspora ooh kap pase, kap desann èske yo pap manyen yo. Se sak fè prent wout yo map fon map gade mwen si bandi yo, bon map pale avèk espesyalman baz 400 mawozo èske yo gen santiman vre. Map ap gade mwen apre sa wè, depi w wè yo manyen yon moun oswa yo manyen yon machin. Paske m konnen e epi map tou salye Vitelòm tou, Vitelòm pale Evenson li pran ti rafkat nwa avan yè bò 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 nan nway. Vitelòm gangan pa konn sanwont non. Ou pa ka plas yon nèg epi pou nèg la ap fè afè pa l epi pou w pa konnen. Sak pase? Machin bon se e Digicel ki pou ba nou antèn. E Digicel ki pou ba nou antèn. Evenson pran yon premye mal pran yon machin di Digicel lamò fè l retounen avè l. Lamò felisitasyon. Lamò fè l retounen avè l li di si fè chèlè konsa l ap moute rezo. E e ou wè lamò ou te bay kal. Ou te ba l yon premye kal. Ou wè kal sa m regrèt mwen menm. M regrèt mwen mwen siprime videyo yo. M t ap lage yo sou rezo a pou m moutre kòman w konn met lòd nan dezòd. Ou konprann? Pale Evenson Lamothe. Di Evenson e peyi k ap fèt tande. Evenson nan, wè misye, on ti piti wouj, misye, mesye, misye, m pa kwè misye ko menm gen 19 an, e ti piti poze w tande papa. Ou wè si w pa poze w, mwen menm, m ap pran machin mwen, m ap pran machin mwen epi m ap mande Y pasapòt pou m antre nwa epi mwen poum, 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 pou m frape epe a nan tèt ou. Oh, oh. Kòlèg, avanyè, ou wè lòd sa depi yon yon e lòd li ba ou pral, kòm, kòm yo pran telefòn yo swa, m pa, m pa konn si se vre. M pa konn si se vre. Yo pran tout telefòn kochon yo, m pa konn si se vre. Epi kòlèg tou. Mwen sanble pitit on san manman wi, men fò konnen Ayiti gen moun ladann. E m dakò se pou tout moun zòn kòlèg la nèt. Tout ki mache kwadèboukè, branche antèn nou wo! Pran nimewo m nan tande, 43 42 12 56. Depi nenpòt ti erè t fèt pou m rele lamò an dirèk sou rezo sosyo e pou m mande lamò, sa k pase èske se grangou l grangou pou m voye lajan ba li? Èske se manje yon yon pa ka? Men se tarif zam nou rive al kont. E. Pandan dèyè m nan la, pandan dèyè m nan la m konn nou vin avè 6. Poze non mwen. Oh oh, poze non. Lamò tou, met on prensip sou tout, met on prensip sou tout lòt ti baz yo. Konnen e wout nan tèt, gaspiyay pa ka nan tèt. On lach gaspiyay ye l pa ka nan tèt. M konnen, m konnen w pa nan rans. Vide dlo anba chango, avan yo fete, ou ba chango manje, ou ba gran bra manje, ou bay, ou bay, kòman lòt lwa sa rele ankò? Ayayay. Ou ba tout lwa yo manje, ok, ou ba tout lwa Silvia yo manje. Zanmi m, m konnen pren an la, pren an pral on ti jan frèch sou ou la. Men m konnen w pa ret setan tou wi sou pouvwa a. M konnen w pa ret setan pou w ale. Men, pandan setan w pa ret setan, fè pèp la wè ou on sitwayen onèt. Dayè w te di, pandan m te premye chèf la, e si w, e afè ou gon t ap regle, e pandan m pa la ankò, yon remete w premye chèf, si ou pa premye chèf ankò, e bòz w ap fè rele m di m ou pa premye chèf. Epi mwen menm, pou m rele gaspiyay, epi pou m di gaspiyay, gen 2 premye chèf Bagòman. Kanpe Kina Laganach konnen zòn nan, e timoun zòn ladann e Ajantin sèlman t ladann. E sa k fè mwen mwen menm mwen m sot anba pye nou pou lè nou mouri. Epi mwen menm menm nan m antre a lapolis, si ke nou poze n, men depi n pa poze non m ap ouvè liv lan. M ap fè lapolis al a yon lakay pou l bay zam yo, oswa pou yo toufe yon yon kote l ye a wi. Se paske nou konn odyo, tout odyo nan men m, reyinyon lafè, reyinyon, reyinyon lafè lamò lè m t ap di w retire limyè machin ou an sou mwen an. Bagay sa yo, tout bagay sa yo nan menm. Nou konnen liv la, liv la, liv la danje nan menm. E ou wè dyaspora yo k ap negosye lajan, pou m pa site non yo a, mesye nou mèt poze nou. Depi ou wè nou pa antre zam, m p ap site non nou. Depi ou wè nou ba peyi a yon chans, m p ap site non nou. Ou wè, m p ap pale non. Nèg ki te abandone m lan, nèg ki konnen e pa m li te ye a, l te abandone m lan. Atansyon tande, atansyon, atansyon. M wè pa gen okenn dyaspora bagòman ki rele m ki di m pou bon travay m ap fè a. Lemond antye rele m, yo di m felisitasyon. Apenn, apenn 15 dyaspora bagòman, Dimiso, Tomazo, bon Tomazo menm, Tomazo rele m anpil. Felisitasyon Tomazo, nou viktim anpil tou. Nou rele m anpil men nèg bagòman sa yo mesye, e pa tout non, e pa tout non, e pa tout. Gen kèk grenn. M konn 3 bagòman. Atansyon, depi w wè nou voye yon zam anndan, m konnen se nan brat pèpè l vini. Bon dayè nou konnen baz la nan men m, atè a nan men m, e timoun zòn nan m ye. Veye zo nou! Veye zo nou! Epi m wè gen nèg k ap demanti m. Atansyon! Bon nèg la ka demanti m tou. Si nèg la demanti m, m ap bay tout lè se m ap mwen m ap bay tout kontrandi yo nèt. Liv la la! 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 Tout, tout nèg sa yo, tout nèg Kwadèboukè, Ozetazini, k ap, k ap pran kòb mete nan biznis Ayiti. Epi, pou kòb la menm, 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 menm nan, pou yo achte zam laba, voye Galil, voye T 65, voye Kadachnikòv, voye M 4, voye ti 9 milimèt. Bon, mwen nou pa poze sou ti, sou ti 9 milimèt ankò, nou bezwen baz la rive nan 200 manch long. N ap di m sa n ap fè avè yo. N ap di m sa n ap fè avè yo. Bon, m ap gentan kraze sa tou. Bon, m ap gentan voye pye nan lis la. Zo, w ap tande m Zo? Jounalis se pa anpil m pale non. Lè nèg yo te fon mwa yo te bloke peyi a, fò n konnen yo te fon mwa. M wè nou menm Ayisyen, m wè n pa vle Ayiti ranje. Bann sanwont. An, kote n rive la mesye? Nou ta bezwen Ayiti rive pi lwen toujou? Pou 400 mawozo pran tout, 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 tout ti zòn sa. Tout ti zòn sa. Lanmò, mò de trèv ou bay. De ou de trèv ou bay sa vle di le mo trèv. Sa vle di ou gen pou tounen toujou? Monchè, wè misye, misye pa fè moun non, pa fè moun non menn. Sa vle di ou pa ret nan lasosyete, ou pa ret nan lasosyete, ouvè bouch ou. Sitwayen ke ou ye men nou gen, ou gen 18 pitit, ou gen 18 pitit, ou gen 2 a pa kole nan Ozetazini, pa kole, pa kole a fanm Tomazo, ou gen 2 avèl, ou wè, si w wè, ou si w wè. Ou pa bezwen site non tout pitit ou yo wap voye la wap kidnape moun voye lajan ba yo ozetazini an wap kidnape moun voye lajan ba yo ozetazini an an nou parye gade pou wè si wap arete map kòmanse bay tout madanm ou gen ozetazini yo e map ouvè liv la tou wè wè la m pran yon ti segond nan liv la poum di pa kole wè kou wè pa kole ou menm kap met lamò sou ou. Pou kidnape moun voye lajan ba ou a, kou wè mwen menm, tonnè boule m, m kòmanse ouvè liv la, m ap bay. Pa kole a, li Ozetazini, madanm lamò li ye. M byen si manzè gen 2, manzè te fè, manzè fè 2 pitit. Manzè fè 2 pitit laba, paske depi lè m te a lamò bagay sa yo, depi lè m te nan baz la m konnen misye te gwo, manzè te gwo vant li te deja fè 2 pitit. Anvan lè m te sot nan baz la toujou, manzè, anvan lè m te sot nan baz la, pitit yo, Pitit yo gwo timoun. Si w wè si w ap arete tout pitit ou ou ap aletranje yo m ap bay tout. E pou yo arete tout paske yo menm k ap mete w cho fè kidnapin yo bon dayè mwen menm mwen menm pran 2 madanm mwen pran 2 pitit mwen al manje bannann sendomeng. Ou wè si w pa dakò bese ou wè depi w bese lèbwa ou fè tout pèp ayisyen konnen w bese lèbwa ou vin jwenn mwen sendomeng ou vin jwenn mwen bahamas ou vin jwenn mwen. Ki lòt peyi sa ankò m gen m gen m al vizite a? Ayayay Ayayay Depi wè pa fin jwenn Sendomeng ou wè Bon dayè wè depi wè bese lèbwa ou repanti tout moun wè w repanti vre lapolis pap fè w anyen paske peyi n ap fè paske sa k fè m di w sa pou m pran yon tèks biblik pou m di w kot lapolis pap fè w anyen w ap gade E lapolis tou m pa ta vle n fè sa Sayil te fè David la non. Nèg la jwenn pou l touye David, li pa touye l, li rele David, li di David, ou wè, w ap chache touye m, m pa touye w, men ti ke, men ti kal lan ke rad ou nan men m. David fè sèman li p ap touye l epi annapre l te lage dèyè l. E sa k fè mwen m pa vle pran pa a lapolis. Men si lapolis pa t nan 400 mawozo, ou wè tout lapolis, depi non lapolis arete m dyaspora konnen nan li nan ka de kidnapin ou konn yon e lavil li ye, Ay di anpil polis manje nan kòb kidnapin yo. Depi w wè lapolis lage dèyè m mwen menm m ap bay yon seri de verite so pou mete yon lapè avèk Gantye, Fonpayizen, Kwadèboukè, ou wè sa m di w la? E mwen menm nèg yo konnen depi m tanmen site non madanm yo y ap kòmanse arete madanm yo lè yo pa. Paske fanm sa yo k ap manje gwo kabrit, gwo sesi, gwo sela ki fè nèg yo ap bay pwoblèm nan peyi a. Mwen menm mwen m te gintan konnen m bezwen fè peyi m ret a de madanm. Pa gen kras fanm mwen yo la ki ka pouse m ale la. Si yo pran mwen yo pouse m ale. Dayè, m pa gen fanm visye tou. Mesye, m gon fanm ki tèlman sensè mesye, m wè nèg la mesye. Kòman misye rele ankò, TT mesye di madanm mwen te al pran transpò. Mezanmi, on motosiklèt wi menn. Ki madanm mesye, on madanm bon si m ta pale l pawòl sa pou l fann figi m wi, ki pi danje pase m mezanmi. Mezanmi pou nèg la di ka pran tranch kòb. Mesye pou nèg ta gen madanm li mesye poul ta voyel nan kadye kidnap poul ta voyel al pran lajan nan men ba mezanmi ooh m ta vle jounalis yo pran pawòl yo si si bon si n bezwen pawòl kontakte avèk yon chèf de gang epi bal tout sal bezwen epi fèl kite yon baz epi pou nou alèz e pa vre jounalis. Wè sa w di a se sa, sa w di a se sa Zo, sa w di a se sa. Zo, tande non, èske w te gentan gen previ, ou te gentan fè previzyon ke tout bagay ta pral pase konsa ki fè w te gentan ekri liv sa? E, previzyon? Èske w te gentan predi sa? Èske m te gentan prevni sa? Byen si. O wi, paske depi lè m sot legliz, m te gentan wè poutèt de timoun mwen yo grangou men pwoblèm, men dòmi fè 4 jou san manje, Ayè m te di kyèt, ke m al kwochi kò m depi m jwenn yon bòs ki pou jere m. Men fò m di w sa byen, m pa t konn afè bay kidnapin nan non. Se pa sa m di w, se pa sa m di w non, Zo, w ap tande m? Liv, liv sa a ke w ekri a, èske w te gentan met nan tèt ou ke a nenpòt kèl moman ou gen dwa vin antre nan yon sòt de pwoblèm ansanm avèk baz 400 Mawozo. Èske se sa ki te fè w te ekri liv sa a menm? Non, m pa t konnen m t ap nan pwoblèm avè yo non. Paske si m te konnen m t ap nan pwoblèm avè yo, se pa avèk lajan, se pa avèk lajan patnè yo te bay bal lan kè a. M te pran swen nan, l te wè kòman m dosil. Li te voye 3000 dola meriken bon mwen pou gras m te fè l, pou jan m te jere l. Misye rele Roody, nèg Dèlma. M p ap di anyen pou m pa bay prèv, nèg Dèlma. E avè l mwen te vini Sendomeng, e se gaspiy, m te vin Sendomeng le 6 avè l, se gaspiyay ki te mennen yon estrateji, so ki te fè kòb kidnapin nan vini jwenn mwen, pou l te ka egzile m nan peyi a. L konnen depi w wè yo ne, kidnapin nan tou ki sove lavi pèp ayisyen tou wi pandan li t ap kondane yo a. Paske m pa t konn dosye sa non, e apre anba maladi a wi. Se lè m sot anba maladi a m vini epi m jwenn yon afè de kidnapin, so m pa mande kòman, pa kijan, epi m tou parèt figi m. Sanm pa ka goule, epi m tou parèt e m ap ba moun yo ji, m ap ba yo manje, e lè m tande, e lè m tande nèg yo ap di m moun sa yo pa gen dwa ba yo manje, se a baton yo annafè. E lè a m di a! Epi m di a, m di mesye, N ap touye m si e pou sa. Kijan moun nan granmoun pou nou bat li? Yo di non, depi w wè moun nan, w ap negosye avèk fanmi moun nan, fò w tanmen ba l baton pou fanmi moun nan tande l ap rele pou l alèz. E mwen menm, m ta renmen pou yon moun fè chèlè, twazyèm chèf, lè m te twazyèm chèf la, lè m te premye chèf la, pou yon moun yo te kidnape ta di m, oswa m vin pale lèd avè l, oswa depi lè m antre nan va, depi, pase wè depi m antre nan va e levanjil m ap preche pou yo, konsole yo. Bon, gon dam ki rele Wit, Wit la manzè, kòlèg te pran l sou yon ame. Bon, ou wè li menm, bon sa a e Bondye l rele m. Sa rele m Bondye. Gen yon lòt dam ankò ki rele Nawomi. Sa e Bondye yo rele m. Pase mwen menm depi m parèt, bon gen yon lòt ankò, gen Gadnè yon chèf. Chèf sa yo ta pral fizye li paske bat li te bat polis. M di non mesye, m ba Gadnè lavi. Gen yon lòt ankò, bon gen plizyè chèf m bay lavi tou. Chèf sa yo, mesye m ta renmen n plede pou mwen. M ta renmen n kanpe di nèg sa a, li pa nenpòteki. E m ta renmen n wè tou, e pote yo pote nou bon mwen tou, antanke bòs, antanke chèf. Lè yo pote nou bon mwen, e lè yo mare nou rèd, m fè yo retire minòt nan men nou. M fè yo retire minòt nan men nou. E nou wè kòman lè yon nèg pale lèd a, epi ki di, sou pouvwa pa m nan, si yo te vyole yon moun nan 400, yo kidnape, so l mèt rele nan radyo, di sa. Si sou pouvwa pa m nan, si sou pouvwa pa m nan, apre 8, bout blak te ba yon sabò, lè ke m t ap pale a 8, dlo te sot nan je m, dèske bout blak te wè 8 ap kriye, li fè dlo sot nan je chèf li, antanke sekirite chèf li, chèf li pa kriye pou nenpòt bagay, li te pase 8 yon sabò, li te di 8, pe la. Epi mwen menm, si 8 an liy, li te di m l ap vin Sendomeng. Depi yo, depi m fè yo lage l, e vre, m te fè yo lage l avèk konbe milyon dola yo yo te fè mande a. Si w wè 8, m te fè w mal, m te fè w abi, m pa t pale avè w byen, e pa mwen ki te al depoze w nan machin pou t ba fanm ou rele sou radyo, di nèg sa k ap pale a s on kriminèl. Fò nou mwen rele pou mwen tou wi, moun yo te kidnape yo. E zo. Zo kap pale manni di sanwont epi w rele paske lè nèg yo tap pran w yo te di yo pral fiziye w e mwen te pale pou ou ou son atis sanwont wi papa m pat konn si w te sanwont konsa non oh epa misye pa janm rele nèg yo paka bandi paka fè w anyen ayiti ankò non menn epi w pa rele nan radyo pou di kiyès mwen ye menn ah ou son sanwont kòm yon atis entènasyonal granmoun. Nèg yo ou wè, ou wè nèg yo vin a zam pou yo fizye prezans ou menn. Poutèt m pot yon diri avèk vyann bèf ba ou. E nèg yo di dèske m pran kontak fanm ou, paske ou pat gen kontak ras moun Ayiti. M pot, poutèt m pot telefòn ba ou wi. Kwak ou pat, ou pat ban m nimewo a pou w te rele moun nan. Kwak sa nèg yo fè konplo pou yo te touye m pou ou menn. Ou sanwont anpil menn. E sak fè ou wè mafya jouke m m tounen nan mafya menn. Epi w mògàn mwen pete vyann kou m menn. M sipoze goumen pou m sipoze goumen pou pèp. M sipoze goumen a mafya m pa sipoze antre nan mafya menn. So pou m al defann moun mafya pran yo kidnape pou m ladann tou non. M sipoze defann moun yo pandan m pa ladann. Manni G menn ou sanwont m pa kidnapè ankò menn m pa vòlè ankò menn hein pou pa pale nan radyo menn pou di men nèg kap pale a ou wè ou wè ou wè lamò menn ou wè makaveli parèt menn yo di nèg yo fizyem e m di mesye m di m di nan kèm Epi m tou fè Lamò wè tèt chyen an tou. Lamò, men Lamò bon nèg tou. Lamò renmen m anpil tou. Paske lè m met pye m atè a avè l, e pa se mwen k defansè l, m p ap ba w manti. E pou Lamò rele nan radyo tou, Lamò, m pa gen anyen avè w ankò. Gracia, m pa gen anyen avè w ankò, n ap fè peyi. M ap bon bagay avè nou e lè nou pile lari a, san n pa rele m pou nou di m nou bezwen kòb, epi pou m rele dyaspora yo pou, epi pou m di men Lamò di m bezwen bagay la men. Lamò gentan gen kay deja. Ou gentan gon gwo perisil e wal di misye bò ka louka ou fè kay. Ou fè kay pou Richna. Ou fè kay pou tout men kisa w bezwen menn? Kisa w bezwen? Yon yo pa ka fè fizyo non. Kounye a m pa nan peyi a. Si yon yo fè fizyo pou tèt ou ret antre a mafya, mwen map antre si se gaspiyay ki fizyo map fizye l. Si se bout blak map fizye l. Si se makaveli map fizye l. Èvè nèg ki gen kran tap pou bagay sa map vin pran l. M pap ba w manti map mande Bondye padon mwen menm. Oswa m ap oswa m ap pran lapolis. Si m pa vle tranpe men m nan san, kòm m gentan fè sèman pou sa, oswa m ap pran lapolis, m ap vin pran nèg la, paske tout nèg konn kote yo dòmi, yo pa ka kache pou mwen. E sensèman, m ap rele pèp Dimiso, pèp Bagòman, depi w wè Ajanten yo elimine gaspiyay poutèt yo kite mafya ni lamò, ba yo kout poud, ba yo kout klè, ba yo maji, e pou yo kite zòn nan. M konnen nou bon pou sa. Paske se pou nèg yo ba anba mòn kabrit. Ki kenbe tout depateman an, ki kenbe tout depateman an, pase 2 wout sa yo Sendomeng, anba mòn kabrit e yo t bay tout zòn nan manje menn, e yo t bay tout anba manje, akòz de 2 zòn sa yo pa ka bay bannann, yo pa ka bay pwa, yo pa ka bay anyen, ebyen sak pase la, sak pase la, mamit diri prèske vann 100 dola, galon lwil gade sa kap pase, ozetazini pa ka voye manje, ou wè sam di w la, m ta swete chak grenn sòlda ki nan yon gran baz ayiti. Kontakte avè m, m bay nimewo m, m ap, mwen menm m ap kontakte ak dyaspora pou m ba nou, pou m ba ou tout sa w bezwen, epi pou sòti kòm, kòm, kyèt, se yon gwo chèf ki pou fè sa, fò gen, ey, sòlda yo nou ka pa gen kaye a nan men nou, men nou ka swiv tout sa k ap fèt nan èvè baz, paske fò Ayiti chanje mesye, kòm mwen prezi, kòm prezidan yo ka gen plan peyi, si prezidan yo te gen plan peyi. Prezidan an, m ta renmen w vin chita avè m pou m moutre w plan peyi pou fè peyi. E pa zam. E pa zam. Ou konprann? Se pa gwo zam ki pral fè w gen yon lame monchè. E sa Bondye te di. E pa gwo zam ki pral fè w gen yon lame. Bon, e pa dat nèg yo ap goumen a lamò monchè. Gade mwen nik rele lamò, men lamò, men avouzòd. Lamò dous tankou yon ti siwo. Kounye a la bon, si yon nèg la ta moute sou rezo, bon l joure lamò la bon mwen pou m joure nèg la paske lamò tande m mwen. Zo, zo ap tande. Men se lamò. M byen kontan mesye, nou pa tiye manman m, nou pa tiye papa m, so Bondye pa tap bat bourra sa tou, paske bib la di pa gen moun ki pran desizyon pou mache avèk Bondye ki sòti wont, nou konnen tou si ke te tiye manman m, nou te tiye papa m, m ta pral pou kounya m ta pral fon game san manman avè nou, m ta pral fon game san papa li pa tap dous pou nou, e m byen kontan mesye ann chache lapè, ann chache lapè, ann chache dousè, epi tout tèt kannal yo ap fèt, ba bakolodè yo chans lamò pou yo antre, Vitelòm konnen w gen bakolodè, debloke tèt sous pou ti pou moun kwadèboukè yo ka fè mayi, pou yo ka fè yon seri de bagay pou n ka mete manje nan peyi a, Vitelòm gangan pa konn sanwont, ou konprann sa m di w la, ou pa ka di w se gangan epi w ap vòlè, ou pa ka di w gen pil timoun sa yo pou w ap kite yon, bon si w mouri ladann timoun yo gen move non, ou wè timoun mwen yo? Yo gen 2 non la, papa n te vòlè men papa n kite vòlè. 2 non yo gen la. Men yon nèg ki mouri nan mafya, pitit li toujou estil papa w te vòlè. Men depi w renonse, pitit ou gen 2 non, papa w te mafya. Mwen menm, mwen menm, m pa pè di yon moun sa, e grangou mwen, mwen m konn fè 8 jou san manje mwen menm. M ap manje pen a sik, m ap manje ti bonbon tempo. M pa t ap ka kenbe bagay sa pase pitit mwen yo, timoun yo, timoun yo pa t ap ka kenbe menn. Zo, e nou tande ou site non Monedji, Monedji mouri Zo, ou te konn sa? Hein? Ou te konnen ke Monedji mouri? Ki Monedji? Artiste. Kilè? Bon, petèt Zo genlè pa konekte sou rezo a. Oh, kilè? Misye mouri, misye mouri, sa gen bon kèk jou misye mouri. Donk sa ta de. Money G atis yo te kidnape Ayiti a wi. Byen si, Money G rapè, pa vre? Money G mouri. Non, on Money G ki fè mizik, ki gon djed, on gwo djed wi. Money G djed, Money G djed. Wi Money G djed, on djed, misye yo te prann, yo te prann, yo te prann son a men. Men nèg Vitelòm yo te pran misye son a men. E map, e jounalis nou gon sèten de Solonèl ki se kouzen nou. Yo pran l, yo kidnape l bò Chilo a, m pa t ko konn sa. E yè, fanmi an kontakte m, yo di m sa. Ex-kolonèl la, li te ansyen majistra Tomazo, e sou pouvwa Mateli a, li te majistra. E misye te nan kont avèk baz 400 Mawozo ki se de menm kouzen m yo. E m ta swete m ap di nèg yo, mesye si Solonèl nan men nou, e lage Solonèl. Tande mesye, lage Solonèl, paske Solonèl, e manti yo te fè sou li. Solonèl pa t ap janm ba antèn pou yo ta vin pran nou vre, nan jan yo te di l lan. Solonèl nan men nou, m p ap pale fò avè nou, avèk anpil amou, avèk anpil sajès, avèk anpil dousè. Lè grann mwen te mouri Yonyon, Solonèl te mete ansanm pou nou te fè antèman an, paske nou se moun, mwen menm mwen se moun ki soti pi ba nan sosyete a, se Solonèl ki te mete avèk fanmi an, ki te mete avèk fanmi an ki te fè antèman an. Solonèl m pa ta renmen n gen anyen, e ni tou m pa ta renmen mande n lagè pou Solonèl, paske lagè a p ap regle anyen. E nou konnen mwen konn va kote li ye a. E si Solonèl nan men nou, madanm lan ap kriye, ap kriye lanmò, Yonyon nan izolman, w a di Yonyon e mwen menm ki te pale avè w, m te di w lage Solonèl. Lage Solonèl. Solonèl pa yon mèd mesye. Solonèl pa yon mèd. E pa Solonèl pa ka bay antèn sou nou, Solonèl pa konn konbyen zam baz la genyen. Ou konprann? Nou pa, bon nou pa tande Solonèl k ap repete non nou, bagay sa yo. Solonèl, afè yo t ap di yo wi, e Solonèl ki te bay, ki te fè yo pa t lage l. Eskize, Solonèl pa konn anyen mesye. Yo konn moun ki te sou dosye l la trè byen. E Senatis ki te vle goumen menm jan avè m, e ki te sou dosye l la. Ou konprann sa m di w la? Senatis prè pou l lage Yonyon lè Yonyon repanti, lè 400 mawozo repanti, se Senatis menm ki pral lage Yonyon. Men si toutfwa Senatis poko wè repantans lan nan 400 mawozo, Yonyon ap toujou ret kote l ye a la. E menm mwen menm tou m ap toujou fè l ret kote l ye a tou. Bon, pase pou Yonyon ta lage jan ke mwen ap aji la, bon m ta pito fout Yonyon bèl kout mache nan mounda l pou m kondane l pito. M ta pito priye Bondye l pa lage pase nèg sa a menm, tonnè krizbòt mwen, depi l pale avè w, Bal bal, bal bal, bal bal, nan mwen. E pou wè yon repanti. Bon, lapolis pap touye l menm nan prizon an. Lapolis pa ka touye l tou non. E pou lapolis mete l nan izolman e sa solisyon. Pa kite l gen aksè a telefòn. Mete chanm kote l la klin. Ou konprann sa m di w la? Pa kite. Epi fò nou fon chanjman nan polis nasyonal la tou. Nan penitansye tou. Pase fò nou konnen bagay sa, yo achte machin ba nèg. Ou konprann sa m di w la? Mwen menm. E pa djòl pale non, bann ti visye map fè peyi, peyi map fè. Eske m manti jounalis? Wi, se peyi nap fè, peyi nap fè pa gen anyen pou kache. E se si nan peyi kote w ye a la ou dwe bay tout verite, ou pa dwe kache anyen. Eske w konprann? Paske yo, ou wè, ou wè yo li menm, li pa pè pou antre, pou antre yon tablèt kokayin pou li, li pa pè pou l ba yon polis 1000 dola. Wa imajine w polis la pote 3 tablèt kokayin ba yon nèg ki fè 3000 dola nan yon sèl jou, wa imajine w polis la pap janm kite visye sa. Fò n revoke nèg sa yo nan polis lan. Gen nèg anndan penitansye a, monchè m pap ba w manti yo sensè. Men gen ti visye apena yo menm, nèg ki pral ouvè prizon yo. Gad figi yo, gad figi yo, gade lè yo. Woy! Gad je yo mesye, bon, ou wè bon. Bon, lè liv la ouvè, bon, gwo bagay m ap pale de prizon an menm. Epi mesye, nèg ki pa visye yo tou k ap vin nan prizon an tou, pridan. Gen Spadi, Spadi pa visye menm. Gen Spadi, gen lòt ankò wi, paske gen nèg sa yo, m konn tande non y ap site nèg ki pa visye yo. Gen Spadi, sa pa visye. E gen, ayayay, e nan kaye a pou m ta wè non nèg sa yo. M konn tout polis ki pa visye anndan penitansye nasyonal la. M konn tout polis ki pa visye yo nèt. Men èske èske m te make nèg sa, èske m te make non nèg sa yo? Fon gade, fon gade nan kaye a, fon gade nan kaye a, paske aktyèlman la gen moun k ap tann kèk enfòmasyon nan kaye a la. Enhen, e, e, non. E, bon m retire youn, m p ap ka di tout non. Si m di tout, a gen pwoblèm. Ou pa bezwen di tout, men gen yon polisye k rele, polisye k te rale zam sou Yonyon an. M pa konn si se Spadi, men Spadi a menm, misye pa visye. Pase misye, pase misye, m pap baw manti, gen maji k koube nan mounda misye, ay misye, gen yon lè misye, kèk mwa pase wi, kèk mwa pase yo, ki mwa, ki mwa, bon depi m di w Spadi pa yon visye, Spadi a, m byen si l te rale yon zam sou mwen, sa te rale zam lan, sa te rale zam lan, men, m regrèt mwen yo pat gentan ban m sa, Bon sa t visye a gen yonn, gen yonn, gen yon polis, gen yon enspektè, enspektè yo te transfere misye agèt fòk se nan kaye a gade. Al gat nan kaye a, al gat nan kaye a zo. Mande Bondye m ap fè peyi. Jounalis ou konnen yè swa menm nèg te fatige, nèg te fatige, men mwen menm sitwayen sa zanmi m, konsidere l mwen. Tout bon tout prizonye yo konnen tout se pa di pa visye tou. Se pa di pa nan antre dwòg. Men enspektè yon te achte machin ba li a. E paske m pa t pran mak machin nan. Paske lè yon te nan izolman epòk, epòk fransè yo, èske se ame, ame, non. Wi, fransè, m byen si fransè yo. Lè yo te mete yon nan izolman, lè nou te mare li, nou t ap vide dlo sou li, nou t ap bat li a. Mesye polis yo, lè sa a, gon enspektè, menn, enspektè sa a, li te anndan. M pa konn si se enspektè misye ye. So, yo te pale de li, li t ap plede, misye visye, visye. Met misye deyò nan prizon kankou chyen fil la. An, e, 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 jounalis m kanpe la, m kanpe la. E mwen di ou yon gwo mèsi paske w te pran tan pou gade videyo sa jiska lafen. E ke Bondye beni w, ke Bondye beni Ayiti. N ap kwaze ankò pou yon lòt videyo. Babay!